Sa se istwa yon demwazèl ki rele Midley ki t ap viv Pòtoprens li menm ansanm avèk paran l. Rive nan yon tan, manman l a papa l vin tonbe mouri, li vin pa gen pèsonn. Li pa konn sa pou l fè. Li oblije refijye l andeyò kay yon matant li. Li pase anpil mizè, yo menm arive mete l deyò. Menm lè myèl la manje fèy, sa pa anpeche l fè siwo. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Men ban m di w yon bagay, genlè se sa sèlman w fè? Een, kisa l ye la? Tout kote m ye nan zòn nan w ap veye m. Ou bezwen jèn ti mesye yo? Kòman m bezwen nan mwen? Sa fi sa ap di la? Sa ti magri sa, ti fi sannit sa ap di la? Gad yon granmoun kannay mesye. Ban m di w menm. Pa manyen m madanm! Ou rekonèt mwen? Epi yon ti frekan l ye mesye. Epi fèt atansyon avè m tande. Fèt atansyon avè m. Pòtoprens m sòti. Se pa paske manman m mouri. Desann dwèt ou. M vini nan raje kote nou abite a epi pou n konprann nou ka fè m nenpòt bagay. Bonjou ti pinèz frekan mesye. M swiv ou anpil. Si se veye yo mete w veye m pridan tande. Ah, m pral kot matant ou. Gad jan. Lavi gen revè. Jan m wè tèt djòl ou ye la. Fò ta konsa ti pinèz. Tripotay. Enhen. Wi fò ta wè m tripotay poutèt m jwenn nou nan tout kwen. Granmoun ti bò. On ti rad, on ti rad. Sa pa janm chanje rad la sou ti pisannit. Frekan. Oh, gad yon tifi frekan mesye. Gade, gad yon tifi frekan mesye. Gade m pral fè yo mete l deyò. Pou frekan sa l fè ansanm avè m nan, m ap fè yo mete l deyò. Gade lè l. Fòde m fè yon jan wi pou m rele tifi sa m fè l ale pase men valiz li la li pa konn si l a prale jodi a. Midley! Midley! Wi tati. Parèt la m pale w. Bon, jan l ye la, bagay, se pa di ou pa t atann sa, paske w travay pou sa, oke? Ou travay pou sa. Mwen avè w p ap ka viv nan menm twa, oke? Men ti valiz ou mèt ale. Kote w pase, m p ap pase. Kote w wè m, retire kò w pase, m pa vle kwaze avè w. Ou wè tèlman m pa vle kwaze avè w, m ap oblije kite zòn nan. Paske w ap fè yo pale moun mal twòp. Matant, kisa m fè w, matant? Ou pa vin mande kisa w fè m, ou konn sa w fè m. Pa vin mande kisa w fè m. Men, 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 men. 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 Poko, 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 poko. Sa ka bon mwen lè m ap soti petèt. Sa bon mwen lè m ap soti m ka met telefòn. Ou mèt ale m pran sa. Ou mèt ale, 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 ale tifi, ale, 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 sa ale m dwe ale. Ale, la sèl mwen ou genyen. Ou gen lòt fanmi. E sa w fè matant? Lè nou t ap boloze, nou t ap byen mennen, nou pa t janm wè m. Ale, sot devan pòt mwen an. Lavi gen revè tande matant. Ki lavi gen revè w ap vin di m la? Mèsi. Ki lavi gen revè w ap vin fè m konprann la? Epi ale. Myann. Si m te gen dlo, m ta voye yon gode dlo dèyè w. Ti valiz sa byen bèl. Lè m ap soti, m met telefòn mwen avè m. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Si m ta di w m byen la, w t ap reponn? Bon, e sa pral depan. E ou k ap di m? Apa w pa valiz? Eskize mwen si m mande w sa. M sonje avan yè ou te rankontre m nan wout la, m te di w menm mwen menm m pa kwè lavi konnen m ap viv. Ou pa t konprann sa m te vle di w la? Enben se rezilta sa. Rezilta pou a valiz nan do, sa ka rive ou ka valiz nan do bò. Frè pa m, ban m eksplike w. Ou wè jan w ap gade m la, m t ap viv Pòtoprens ansanm avèk manman m ak papa m. M pa t konnen vi sa w wè m ap viv jodi a. Men malerezman, bandi rantre lakay la, li tiye ni manman m ni papa m pandan m t al nan inivèsite. Epi, piske m gen matant mwen ki nan zòn an pwovens lan, m pa gen lòt kote pou m t ale, m te deside vin jwenn matant mwen. M rive nan yon kay ki gen 9 chanm kay. Fò m ap pase twal mouye, lave veso chak jou nan 9 chanm kay. Gen 9 moun nan kay la. Mwen k lave pou tout, e se si mwen k jete pise tout. Si m ta leve yon jou maten, m ta bliye, m pa ta jete pise a, y ap koule tèt mwen ansanm avèk li. Se atè m dòmi. Timoun ki pi piti pase m janbe m lè yo vle. E si w wè m ta fin lave veso, lè yo rantre nan kay la, li te mèt te minwi. Si m ta gentan soufle ti kote yo ban m atè a pou m dòmi an, ti grenn veso yo ta nan kizin nan, m poko lave yo. Matant leve m pou m al lave yo. Alafen, pa konnen, gon pil moun nan zòn nan, bon, gon madanm nan zòn nan, se sa i fè pou vi i. Mache fè tripotay sou mwen. Depi m vin nan zòn nan, m prèske pa konn anyen nan peyi a, paske m pa t, m pa timoun andeyò, m pa t konn viv andeyò. Wi, m konn sa, paske se sa vre, paske m pa wè w lontan. Paske ou se yon nouvèl veni vre. Ann ale non. Epi, madanm sa genlè se sa i fè pou vi i, mache fè tripotay sou moun. Tande i rive, i bay matant yon ekip manti. Sa jenn gason m pran pa a. E poutan gade eta m. Kounya si m ta bezwen pran gason, eta sa m ta pran gason. Gade eta m, gade. Ou pa konn moun bò isi a. Majorite moun bò isi a e konsa yo ye. Sa vle di yo wè yo pale, yo pa wè tou, yo pale pi rèd. Men ban m di w yon bagay. Kòm mwen di eta w ye a, se pa nan gason w ta wè. Men pa bliye m te di w depi dènyèman lè m te kwaze w la, mwen te di w ke mwen pale a matant ou. Depi premye jou lè w t ap vin lakay la, m sonje zye m te tonbe sou ou. Mwen pale a matant ou. Mwen pale a lòt moun. Jis pou m te ka di mwen renmen w. Domaj lè n t ap pale dènyèman an, nou pa t, anfèt, ban m di, li te, sa te vin sòti yon brouyay, paske nou pa t vrèman di yon bagay kòmsi ki te gen, kòmsi, kòman m te ka di sa, kòmsi nou pa t konkli avèk anyen vrèman. Kòmsi jiskaske ou te vin leve w ale. Sa vle di m pa bezwen tire, kòmsi, pase pa kat chemen. Sa vle di m gentan wè, parapò avèk tout sa w eksplike m nan la, valiz nan do, tout bagay, m gentan wè, kòmsi, yo bay tripotay sou ou, se deyò yo mete w. Men ban m di w, ou wè anba, mwen lakay mwen, m ap viv pou kò m. Sa vle di, m pa kòmsi mete, kòmsi pou m ta di, pou m al mete viv avè m tankou fanm a gason non. Men, kòmsi, mwen nan kay la pou kont mwen, m pa gen moun avè m. Sa vle di, si toutfwa, si sa p ap deranje w, oubyen tou, si p ap bagay, mwen ka pran w, m ka, kòmsi, ba w fon, fè kantite tan w vle lakay la. Men sa depan de ou. Sa vle di, m ap fè sa, se pa rapò avèk lanmou ke m gen pou ou. Paske mwen, anfèt, depi jou m te premye tonbe sou a, m te di w m renmen w. Ban m di w yon bagay. Ou chwazi ede m oubyen ou bezwen fanm pou met lakay ou a. Paske nou menm jenn gason, nou toujou di n ap ede moun epoutan manti se nan enterè nou nou ye. Si se fanm ou bezwen pou ay met lakay ou a, m p ap kapab. Si w chwazi ede m, oke, mèt se pa mwen Bondye a remèt ou sa. Men si se pou fanm ak gason m pa prale non. M mèt ret nan lari ap mande jiskaske m jwenn yon lòt kote m ale. Si se fanm ou bezwen m pa prale non. Ban m di w. A ki kè ou panse kòmsi pou m ta di m ap kite w ale, pandan se tan m pa menm, anfèt, zòn nan chaje vakabon, m pa konn anba men kiyès ou pral tonbe, pou m ap imajine m mwen nan yon kay pou kò m. Ok, ban m di w yon bagay. Mwen pa di mwen pral pran w met lakay la. antanke fanm mwen. Men, si toutfwa, kòmsi, w ap lakay la, m ap ba w manje, w ap benyen, w ap bwè, w ap dòmi. But m ka fè tout sa yo, men alafen, m ap wè w menm si w pa, si kòmsi, si kè w p ap touche w, ou menm tou si toutfwa ou pa, kòmsi ou pa ta wè, kòmsi mwen m ap merite yon bagay. Ok, ban m di w yon bagay. Ou wè m pral lakay ou a? W ap dòmi apa, m ap dòmi apa. Ou p ap pale avè m. Si w gen yon bagay w ap ban mwen, w ap nèke depoze yon kote epi w ap nèke di m sa m ap pran l. Si w dakò, ann ale. Si w pa dakò tou, w mèt kite m nan lari a. Paske mizè p ap fè m foure tèt mwen yon kote m pa ta dwe foure. Ok. Nou prale wi. Men, m di w sa ankò. M ap fè tout sa w di yo. Men mwen espere alafen, e, anfèt, w a gade pou w wè, èske mwen menm, anfèt, pou tout sa kòmsi mwen ap gen pou m fè pou ou, si w p ap wè mwen menm, m ap merite kòmsi yon rekonpans nan men w kanmenm. Nou prale, ban m ede w. Mèsi. I can't live without you, my honey. Koz chimen lavi m klere ak limyè bote w. Toujou santi w prè kit m pa bò kote w. Bati yon avni sèl ou k ban m anvi. Mwen santi m konble non m pa gen pyès dout. Yon anj ki pran tout kè m ki pa kite on ti bout. Ak yon rega yon souri k anbeli tout sezon m. Ban m yon lanmou san mezi e se san tout rezon. San ou mwen sove e ke san ou e 100 minit ak san ou. Ooh, depi men m nan men w m asire ou mèt mennen m kote w vle doudou, doudou, doudou. You are my angel, I put you down in my heart. My angel, you're all I need in my life. You are my angel, I put you down. Oh oh, kote w sot la? Non cheri, ban m di w yon bagay. Ou pa ka ap mande m kote m soti. Dayè m wè w la, m ap pase. Li enposib pou m ta wè yon zanj tankou w pou m pa ta salye w. E sè legliz ou nèke vini a la sa l te ye la? Ou devan pè? Bèl madam, menm si w ap voye m anlè, vi jèn gason se vi sanwont li ye. Sa pa anpeche m chita bò kote w paske m twouve w trè enteresan pou m ta pale avèk ou. Bèl madanm. Madan papa w? Bèl cheri, ou pa oblije ap joure m konsa. Se moun menm jan avè w mwen ye. Ban m di w yon bagay jenòm. M pa konn sa w ye, si w se moun oubyen si w se zonbi. Kèlkeswa sa w ye a, demaske w devan m nan tande! M pa konn nou menm jenn gason bò isi kòman nou fè soumoun konsa. Ou vin pran yon ti van w ap byen pase pase w nan telefòn ou, li sot kote l soti bèl madanm, tankou e mwen ki te fanm papa l la. Cheri ban m di w yon bagay. Kite m chita pou m ka pran tan m pou m pale ak ou. Cheri ban m di w. Menm si w ban m tout trètman w ban mwen yo, ou gade m tout jan w gade m yo, fòk mwen di w, piske mwen gen chans pou m jwenn avèk ou jodi a, ou fè pati moun ke m gen dwe gen nan vi m. Hehey! E bon pou de bò fèy mwen. E bon two sanwont. Bagay sa yo gon jan yo pete mi an menn. Epi la sa yon lòt bagay ankò. Gade gen fanm nan kat la menm. E bagay sa yo menm. Yo pete mi an. Fòk netwaye. Netwaye sa yo. Jadinye Mamens! E kiltivatè ye kounya bro. Mon zanmi. Monchè. Ey ey ret deyò wi baz. Ret deyò wi. Wè sa w konnen an m konnen tou. Ou pran nouvèl yo, nouvèl yo rive vit. Ret deyò patnè m. San menm di patnè m. Ret deyò baz. Ret deyò. Monchè. Ti rakaka koulin sa w gen nan men an zanmi. Ey m mande pou wè. Sot deyò. Sot deyò! M pa bezwen zanmi w, ou pa, sa vle di ou gentan pran nouvèl Midley anndan, ou gentan vini sou tèt. E pa sa? M pa bezwen zanmi w, zanmi m pa bezwen, m pa bezwen zanmi w, m pa bezwen zanmi w. M pap ka ret nan solèy la non bòs. Kiltivatè Marvens, m vin lakay ou. Tonnè. Gade, ou te mèt te gon lwa nan tèt ou, m ap pale avè w a tout lwa ki nan tèt ou a. Madam banm di w, menm si yo toujou di zanj pa viv sou tè, men sa se yon manti l ye. Avèk bote sa w genyen an, finalman, gen yon zanj sou tè a. Devan legliz katolik ou ye la, w ap lapriyè? M rete kwè priyè m nan ap egzose, paske m rankontre avèk youn nan zanj ki pli pwisan yo ki nan wayòm nan. Ban m di w yon bagay, m wè tout sa m di w, ou genlè pa gen nen nan figi w. Tankou sa, yon boul labou? Fòk mwen di w sa, youn nan pi gwo benediksyon m gentan genyen deja se paske m pale avèk yon zanj. Menm si m pa ta jwenn plis de ou, m santi m gentan beni deja. Kite m di w cheri, nou pa t planifye pou n te rankontre jodi a. Voye je w gade m, voye je w gade w, epi w ap wè nou fè reflè, nou sanble. Sa vle di nou gen destine pou nou kontre, e nou gen destine de viv. Silteplè, m ap mande w pou fè yon bagay pou mwen. Pa refize l. Ban m nimewo w, silteplè. M ap kraze l wi! Cheri, menm si w te kraze l, m ap gen posiblite pou m achte yon lòt. Men sèlman touche e met nimewo w pou mwen. Silteplè cheri, pa refize m. Jeune homme, voye yo voye w? Si yo voye m, yo byen voye m, paske yo fè m rankontre avèk yon zanj fas a fas. E m resi, depi nan mache mwen, premye fwa m rankontre ak li. Fè sa pou mwen, silteplè. Ou gen kè apre tout malonèt sa yo cheri pou w pa ban m nimewo w? M ap ba ou nimewo m a yon sèl kondisyon, pa rele m, pa ekri m. Se pa ni rele w, ni ekri w ki enpòtan. Se paske m ap gen yon nimewo zanj sou telefòn mwen k ap ni yon pwoteksyon ni pou telefòn mwen ni pou mwen. M kite la pou ou tande. Ou te mèt te gon lwa nan tèt ou. M ap pale avè w a tout lwa ki nan tèt ou a. Bro, aprè tout sa ki te pase yo, monchè, m vini pou nou rekonsilye menn. De jèn gason nou ye menn, bagay la pa ka nan. Bon m poze w yon kesyon. E masisi k nan goumen menn. Nan ki goumen m ye avè w? Si e tèt ou bezwen met sou mouda w, m ka met tèt ou sou mouda w wi. Wap vin di m oh wi, de jèn gason. Wap byen pale la. Lè w te vini la dènyèman, ou foure de pye devan w nan koze moun. Ou pat konnen kòmsi e kounye a w vini e de gason pa ka gen pwoblèm, se e masisi ki Sou masisi, e bay gade m pa konnen, sèlman se m di w, sot nan lakou m nan, aprè sa m ka, m pa konnen bagay moun non frè m. Bro, ou ka imajine w wap fè enbesil sa menn, gason nou ye menn, epi voup ou gen pou wè la, ou blese m la, ou pral nan prizon, ou tiye m ou pral nan prizon, si fanmi m pa tiye w tou. Mon ami. Bagay sa yo pa itil anyen menn, gason nou ye menn. Yo, atansyon makoulin nan papa, si ou ta blese m papa, pandan wè map mande w rekonsilye a, si w blese m baz, map pran l pou bon wi. Pa fè kaka non baz. Baz, sot deyò! Ou pa deside pou nou rekonsilye. Ki pwoblèm misye menm?